Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Gen yon gwo sijè k ap domine aktyalite a. Se nan New York, kote Martelly t al resevwa twofe, yo t ap onore lejand yo. Men te gen yon Ayisyèn ki te la ki t ap reklame kot kòb Petro Caribe a. Se konsa aktyalite a ye nan New York, yo pa vle wè Martelly, y ap mande kot kòb Petro Caribe a. Ann swiv videyo ansanm avè m, n a gen plis detay. Ou t ap jwenn bagay ladan l. M t ap gentan sèvi avè w lontan cheri. M mande silans pou prezidan, pou kòmanse prezidan mande silans. Poze poze. Kote lajan nou an? Kote lekòl nou? Kote lopital nou? Lopital jeneral? Kote li? Kenbe lajan! Wè lajan! Ou wè lajan? Kote kòb nou? Kote kòb? Ou konnen Leta Ayiti ap chèche w. Leta Ayiti ap chèche w. La nasyon ap chèche w Roro Nelson. Bandi pa legal. Bandi pa legal. Bandi pa legal. Bandi bezwen sispann nan peyi Dayiti. Aswè a nou mande pou Fwontyè Petro Caribe nan, nou bezwen Se jan nou t ap gade a mezanmi, se konsa sa te pase nan New York. M ap di tout moun mèsi ki gentan abòne avèk chanèl la e sa ki poko gen chans abòne tou, m ap di w al fè sa kounya. Paske se sèl fason ou ka sipòte m pou ban m fòs pou m ka fè travay la mache pi byen toujou.